Nan videyo presedant la, m te ekri objektif egal siksè. Se pa pou 100 rezon. Se paske ou pa ka fè siksè si dabò ou pa t fikse yon objektif. Siksè a, se kisa li ye? Siksè se ou menm ankò. Siksè avèk nou. Pafwa, siksè w ap chèche an, l ap chèche w tou. Ou pa bezwen ale twò lwen. Vous êtes ce que vous pensez. Ebyen, pou fè siksè gen 3 kle fondamantal ou pa sipoze neglije. Bwavou, pasyon, disiplin. Fòk ou bwav pou w fè siksè pafwa paske siksè mande tèlman sakrifis. Lavi, moun ki fè siksè yo se pa moun ki pi entèlijan yo. Se moun ki pli bwav yo. Donk ou bezwen bwav dan lavi. Pa egzanp, mwen menm, m pa t janm kanpe devan yon kamera pou tout vi m. Alòske, jodi an, m mete tout timidite den kote, mwen pa rann mwen kont de erè mwen ka fè, ebyen, mwen kanpe devan yon kamera jis pou mwen ka fè videyo sa yo pou m pote konsèy pou nou. So, nan lavi fòk ou bwav. Kisa k fè m fè sa? Se paske mwen gen konfyans nan tèt mwen. Wè, konfyans an swa, li enpòtan. L ap swiv ou nan tout sa ke w ap fè. Donk, lè w gen konfyans nan tèt ou, ou fokis sou objektif ou. Ou wè siksè. Sa moun ap di de ou pa enterese w, paske ou fè tèt ou konfyans, ou pa pè fè fot, ou asime responsablite w pou di wi, c'est ma faute, c'est ma faute, epi ou teni kont de kote ou fè fot yo, ou pote koreksyon pou vin pi bon. Ou pap pafè yon sèl fwa, Se ti efò w ap fè chak jou yo, piti, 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 konsa ou ka fè gwo eksplwa. Tout moun ou wè ki fè gwo eksplwa nan mond lan, se paske yo pa t pè fè erè. Pa egzanp, Thomas. Li te fè 9999 esè pou l te envante anpoul elektrik ke nou jwenn jodi an. Chak fwa l eseye l pa t mache, l te rekòmanse ankò, l te rekòmanse ankò, jiskaske li atenn objektif li. Siksè an kapab nenpòt bagay. Li kab nan nenpòt ki domèn. Ou te vize yon etid, ou boukle l, ebyen se siksè. Ou te vize achte yon bèl mezon oubyen konstwi yon bèl mezon, ou konstwi l, se siksè. Peyizan k ap koute m nan Latibonit lan, ki plante pasèl deri l lan, li kòmanse depi nan preparasyon sòl, semans, li awoze, li travèse tout etap yo epi l arive rekòlte pasèl li an, se siksè, guys. Donk, pou m, an gwo, tout sa mande sakrifis, so ou bezwen bwav. Dezyèm bagay ou bezwen, se sa n rele pasyon. Jan m toujou di l lan, li toujou pi bon pou w chwazi objektif ou yo an fonksyon de domèn ou gen pasyon pou li an. Sa se nimewo 1, lè sa an Amerika yo rele sa smart, ou smart, ou fè chwa w yo an fonksyon de domèn ke w gen pasyon pou li, an fonksyon de talan w. Paske gen de sakrifis, gen de tan ou bezwen pou w reyalize yon pwojè. Se sèl pasyon ki ka fè w kenbe. Gen de fwa lè w ap fè travay w ki gen rapò ak pasyon w, ou konn bliye manje. Donk, pran objektif nou yo, chwazi objektif nou yo an fonksyon de talan nou. Twazyèm bagay ou bezwen, twazyèm kle an, se disiplin. Disiplin enpòtan anpil. Ou mèt te gen tout degre, ou mèt te gen mastè, ou te gen doktora, depi w pa genyen disiplin, ou p ap ka fè siksè. Lè w gen yon objektif, ou oblije fè yon plan, ou oblije gen schedule pou fè ti travay, ti travay, ti travay ki pou mennen w bò siksè yo. Lè ou fè sa, ou mete disiplin sa yo, ou vin mèt tan w. Ou pa kite nenpòt lòt bagay distòb ou. Donk, pou m fini, m ap di nou, jan Amy Anderson di l la, le succès est éphémère, mais l'intégrité reste. Si ou fè nenpòt ki bagay pou gen siksè, ou pa teni kont de entegrite w, ebyen ou gen pou regrèt paske siksè yo yo efemè. Guys, ann focus plito sou lifestyle, style de vie, olye nou fè nenpòt bagay pou n fè siksè nan kantite lajan nou vle genyen. Lajan se jis yon mwayen de viv. Pandan m ap di sa, m renmen lajan anpil wi. Men m fè lajan renmen m. Pa al chèche lajan avan pou ka gen siksè. Rete avèk valè yo, entegrite w, repitasyon w. Epi, lajan w bezwen gen ap vini, kay ou te vize ap vini, etid ou te vize an w ap fè l. Lè sa a li pi bon paske repitasyon mande anpil tan pou konstwi sa, guys. Guys, jan Descartes di l lan, cogito ergo sum. Poutan mwen pa gen lasyans enfiz, se sa k fè m ap envite nou ale anba videyo an, nan espas comment lan, kite sigjesyon pa w la. Konsa nou ka fè deba yo, epi chèn nan, chanèl lan, l ap grandi. Si w renmen videyo an, ban mwen yon ti like, ce serait très gentil de votre part. Guys, nou tout ka fè siksè wi. Siksè nou panse n pa ka fè a, se nan tèt nou n ye. Se sa k fè m ap redi nou sa ankò. Pòv nou panse nou pòv la, se nan tèt nou n ye, se pa vre. Nou pa gen pwoblèm resous. Nou pa gen pwoblèm diplòm. Pwoblèm nou genyen, se nan tèt nou n ye. Mantalite nou, nou bezwen chanje. Si nou vle travay la rive pi lwen, m ankouraje nou pataje videyo sa. Si n bezwen jwenn lòt videyo yo nan ti tan ki pi kout, abòne avèk chanèl lan, konsa lè m mete yon grenn videyo, n ap jwenn li imedyatman ke m mete l guys. Swiv rèv nou, rèv nou yo konnen chemen an. Se te Jules Fritz Thermidor ki te pote mesaj sa pou nou nan non de Innovators Team. Tchaw tchaw.